Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Se Alix Arthur. Jodi an nou ta te konte pale sou credit card. E paske gen kesyon m resevwa ki e pale, ki di èske yo ka peye pratikman anpil bagay oubyen pifò bagay ke nou genyen pou nou peye sou credit card. Mwen di wi. Pa egzanp, genyen e bon, moun nan mete istwa nou la, sa e account YouTube li sa. Li di èske l ka peye telefòn li ansanm avèk credit card. Wi, ou kapab peye telefòn ou ansanm avèk credit card. Depi ou set up li appropriately. Paske, kisa ki pase? Kou w gen 30 dola, w ale ou peye 30 dola cash. M konnen w peye l cash pou achte gaz lan. M konnen w peye l cash pou achte nenpòt ki bagay la, pou achte bagay pou manje, pou bat. Men, si w peye l a credit card lan, si ou gen posibilite pou jwenn yon bon credit card ki gen bon rewards, si credit card lan gen bon rewards, ou konn sa k ap pase? W ap peye a credit card lan, epi w ap jwenn free money pou achte lòt bagay si jamè ke w ta vle. Ban m ba w egzanp. Pa rapò ansanm avèk, ou gen dwa genyen yon credit card espesifik. Ou gen dwa gen plizyè credit card, epi gen youn nan yo ki ba w plis avantaj lòske w achte ladan. Ou gen dwa fokis, ou di, bon, ok, m ap depanse sou credit card sa a, men lòt credit card yo, chak mwa m gen dwa fè depans yon 10 dola, yon 20 dola sou yo, pou toujou kenbe yo an aktivite. Epi ou fokis sou youn, ou depanse pi fò kòb w ap depanse, pa egzanp, achte gaz, si w gen plizyè machin, ou fè gaz sou yon sèl kat. Ou wè sa m di w la? Pou pitit ou, madanm ou oubyen mari w, nou fè gaz sou yon sèl kat, epi nou maksimize tout sa nou gen pou nou achte, manje, e kola glase, nimewo telefòn pou nou peye, nou aranje nou pou nou peye sou li. Epi, si se yon 3 mwa, 4 mwa, aprè 1 an, nou gen dwa gen nenpòt 3, 4, 500 dola reward sou kat lan for free. Si se cash ou depanse, cash lan siyifi pratikman ke ou p ap jwenn kòb sa ankò. Ou p ap jwenn free money sa yo tou. Men, gen yon bagay ki trè enpòtan pou nou diskite sou yo. Lòske w ap depanse lajan sou credit card ou, pou byen benefisye de reward sa yo, cash rewards yo, fò ke ou peye kat ou an off. Sa vle di kisa? Lòske w ap achte kèlkeswa bagay la sou credit card ou, fòk ke ou toujou peye credit card ou off chak mwa. Kou m ap pale de credit card off chak mwa, paske gen kesyon mwen resevwa la, e, ah, moun yo gen non, ok, Johnny François, e si l genyen kòb sou credit card li, si l depanse from use tout pou m ka jwenn ka, non, ou pa bezwen depanse tout lajan an nèt, paske m te di sa nan lòt videyo k pase yo, fò ke ou depanse pa plis ke 30% nan lajan ke ou genyen yo ba ou sou kredi kat la. Depi ou depanse pi plis, l ap sansibleman oubyen anpil fwa afekte kredi w ke nou pa gen enterè fè sa. Ok, nou dwe pwoteje kredi ke nou genyen, nou pa dwe depanse plis ke 30% sou kat de kredi nou. Si nou wè nou rive sou 30% nan youn, achte sou yon lòt. Achte sou yon dezyèm, sou yon twazyèm ke nou genyen si n ap depanse anpil. Men pa bliye non, fò ke nou evite peye enterè. Meyè fason pou evite peye enterè, se lòske w peye tout lajan w dwe yo chak mwa. M ap eksplike. Gen yon diferans ki genyen ant current balance epi balance statement. Kou current balance ou se balans ke w genyen sur le plan global sou kat lan an jeneral, enkli balance statement lan epi nouvo kòb ou ajoute yo. Gon bagay ki obligatwa. Sa k obligatwa pou w peye lòske w ale sou sign in, si w login oubyen w monte sou paj kredi kat ou monte an, ou an. Gon bagay ki trè enpòtan pou prete atansyon ansanm avè l. Kou yo di w balance statement. Balance statement lan, se lajan ke ou dwe peye kèlkeswa kondisyon. Ok? Balance statement lan, w ap wè gen yon pati yo di w balance statement, epi yo make current balance. Balance statement lan, anpil fwa, li toujou pi piti ke current balance lan. Men balance statement lan, se li menm ou dwe peye nan due date lan. Ann pran yon egzanp. Ann di ou ouvri account ou online sou telefòn ou oubyen sou computer w, epi li di w konsa ke ou genyen yon balance statement de, ann di 50 dola. Epi current balance ou li 70 dola. Sa siyifi kisa? Sa siyifi ke mwa dènye ou te achte pou 50 dola, men w poko peye nan due date lan, nan dat limit ke yo ba ou an, ou dwe peye 50 dola sa a. 20 dola a, ki fè pati de current balance ou an, 20 dola a, l a pral due nan next due date la. Ou wè sa m di an? Sa vle di ke se balance statement yo pou nou peye. Si nou vle, nou ka toujou peye, nou te gen dwa toujou peye tout 70 dola current balance la. Men, se nan sans sa, nan sans ke m ap di w la, paske gen moun ki achte anpil sou credit card yo, gen moun nan yon mwa, ann di ou chaje credit card lan 3000 dola. Pandansetan, ou gen dwa gen yon balance statement 1200 dola. Epi, lòt 1800 dola, se current, li fè pati de current balance ki vin bay overall 3000 dola. Kounye a w ap divize l, 1200 dola pou balance statement lan, ou peye l mwa sa a. Si w pa peye l, y ap kòmanse met enterè sou 1200 dola sa a. Epi ou gen dwa fokis sou 1800 an aprè. Mwen menm, jeneralman, prensip mwen se m peye kat mwen off. Tout balance statement avèk current balance, m peye tout off chak mwa. Men ou menm, si w pa gen ase kòb, balance statement lan, se li menm pou peye pou ke ou evite ke yo mete enterè sou lajan. Ok? Gen lòt kesyon mwen resevwa ankò. Ki rezon ki fè ke kou w apèn aplike pou kredi, yo pa ba w anpil kòb? Kesyon an senp. Kisa kredi ye? Kredi, antre parantèz, li siyifi konfyans. Si w parèt kote mwen, ou di m konsa pou m prete w. Si m pa konnen w, m p ap prete w. Ou konprann? Si ke m gen dwa, ann di m zanmi w, ann di m byen ansanm avè w. Epi m konn tande moun ap pale de ou ke w dwe di, oubyen w pa remèt lè w prete, oubyen w gen pwoblèm ansanm avèk moun nan pou w bay moun nan kòb li. Kounye a, ou menm ou vini, ou mande mwen prete 50 dola. Men nou byen wi. Èske w panse m dwe prete w li? Pa rapò a sa m tande deja, pa rapò a eksperyans ke m tande w fè ansanm avèk lòt moun deja. Si jamè m ta prete w li, èske w panse m ta dwe met espwa sou kòb sa? Paske kredi siyifi konfyans. Se sa k fè istwa de kredi enpòtan. Yo rele sa an anglè credit history. Li enpòtan. Lòske yo kòmanse w a 300 dola a, se paske ou pa gen kredi. Pa gen moun ki fè w konfyans deja. Yo ka kòmanse w a 300 dola. Menm jan a yon zanmi w, ou gen dwa mande zanmi w nan prete 50 dola, l chwazi pa prete w 50 dola paske pou li menm 50 dola se anpil kòb, li prete w 10 dola. Si w remèt li 10 dola a, kounye a pwochèn fwa w vin prete, mande l prete 50 dola, li gen dwa di w li p ap ka prete w 50 dola, li prete w 30 dola. Epi aprè ou vin mande l prete 50 dola, li prete w 50 dola, poukisa? Paske gon istwa ou gentan bagay. Ou remèt 10 dola a, ou remèt 30 dola a, donk kounye a l ka prete w 50 dola, si w li ka vin prete w alavni 100 dola, 200 dola ki se anpil lajan. Paske ou gen yon istwa kou w prete, ou remèt, sitou san moun nan pa mande w. Kounye a, kredi an, kou yo ba w 300 dola, kou yo ba w 500 dola sou yon kredi kat, sa siyifi kisa? Se eseye y ap eseye w pou yo wè èske w sòlvab. Sòlvab siyifi ke èske kou w prete ou remèt, èske w gen mwayen pou w remèt lajan sa a ou prete an san moun pa fòse w. Kounye a, ou menm ki gen mwayen pou w remèt li, ann di 300 dola kredi kat. Epi ou aranje w nan pwochen 6 mwa yo, chak mwa w achte 20 ou 30 dola sou li. Epi, chak lè pou w peye, ou peye l off. Ou peye l off. Ou peye l off, nan espas 6, 7 mwa, 8 mwa, w ap gon pakèt lòt konpayi kredi kat k ap voye anvlòp pou ou, k ap voye pou y apwouve w pou ou, pou ke ou kapab aplike e evantyèlman ou pral kalifye pou 1000, pou 2000, pou 3000. Ou kontinye fonksyone menm jan e gade ou kapab gade ou wè gen lòt kredi kat k ap voye pou ou, k ap voye pou y apwouve w pou ou, pou 20 000, pou 30 000, pou, depandamman de income ou. Men, sa ki kle an se bati yon istwa de kredi pou ke lòske ou prete pou remèt. Kredi kat, se pa yon doum lajan li ye, se pa yon kay lajan li ye, se yon bagay ou itilize lè w gen kòb. Se kòmsi ou konsidere l kòmsi yon kach. Ou fin achte ak kredi kat lan, pou kite balans lan monte, ou ka kite yon 2, 3 jou, oubyen chak semèn ou peye kredi kat. Oubyen chak due date ou peye kredi kat ou. Osi senp ke sa, pa achte si w pa deja gen kòb lan, pou pa nan kouri lòske ou gen pou peye. Ok? Si nou gen adisyonèl kesyon, kesyon adisyonèl. Paske pa bliye non, semèn sa yo nou gen pou nou fè plizyè videyo k ap pale de real estate, paske market real estate lan, li bezwen, nou bezwen gen yon meyè konpreyansyon, se sa, e m la pou sa, pou ke nou kapab jwenn yon 7 a yon 10 videyo pou nou pale de kòman market lan ye, ki sansibilite, ki opòtinite, ki chanjman evantyèlman. Gen chanjman, evidaman, pou nan market lan. Sepandan, men nou bezwen yon moun ki kapab vini e detaye li. Mwen menm, m la pou m ede kominote an nan domèn real estate e personal finance, credit card. Donk, bagay sa yo trè enpòtan. Si nou gen kesyon adisyonèl, pa neglije poze yo. Alix ap pran yon plezi, kòm toujou, pou ke li reponn yo youn aprè lòt. Ok? Pòte nou byen. Pa bliye like, subscribe, epi klòch notification nan, please, peze li pou lòske m poste videyo pou w kapab jwenn videyo sa yo an premye. Epi, on moun ou renmen, pataje videyo sa ansanm avè l, paske l ap ede l. Sitou si l Ozetazini, paske tout gon seri de enfòmasyon an anglè yo ye. Lòske ou gon moun isi, mete l chita pou l gon ide de kòman kredi fonksyone, kòman real estate ye, kòman si, kòman sa. M la pou sa. Kesyon yo la, pòte nou byen, a yon lòt videyo. Mèsi bokou.